Kòb zonbi a tou pou mwen kounya. Kounya, m pral. Mi reyisi, mesye, mi reyisi desann chalè lyon an. Mi reyisi, mi reyisi, mi reyisi ale, al dèyè ekip mèsenè. Vini la, mesye. Kase ponyèt lyon an, bay lyon an bal, mesye. Ah, mesye. Ou wè Ti Black? M pa t fè Ti Black konfyans, non. E misye, m felisite misye, paske misye se yon bon ti grenn jwè. Ti Black pa t yon bon ti grenn jwè. Ti Black wè m pran bal, Ti Black depanse lajan nan pòch li, li al dèyè doktè vin pran swen m. Ah, mesye. Oh, pè a. Yo, Ti Black. Kòman sa ye? Nan kraze a pa nou la. Kounye a m ap lonmen non la. M tande w ap lonmen non m la pandan m ap parèt la. Ou menm ou se yon nèg m pa t kwè nan ou. Se lè aksyon sa vin pase a, m felisite w. Paske ou se yon bon ti grenn jwè. Deja. Paske si Ti Bob ban m bal, epi w depanse kòb nan pòch ou, al dèyè doktè, vin pran swen m, monchè, ou se yon bon ti grenn jwè. Deja di sa, pè a, m avè w nèt, m avè w nèt. Mwen sa, pitit gason. Kisa nou konte fè la? Ou deja konnen nou sible. Nou pa ka gad bagay sa kon kèt la, gen fo vin, pè a. E dyab yo, e dyab yo. Ah, e dyab yo ki la konsa? On mayi moulen m te simen la, yè swa, lè m fin pran bal la. E dyab yo. Ou ta di m sa, pè a. E dyab yo, ou pa bezwen kraze w Ti Black. Ou konnen jantiyòm nan gen dyab avè l tou. Si e pa t ginen yo, si e pa t ginen yo, nèg sa pa t ap la ankò. Paske mesye yo tire kout bal dèyè m. Bon, depi lè mis la te fin enskri papye a, m te bwè grenn nan, li pa twò fè m mal non. Se tout kò m k ap fè m mal, ou konnen Milisi avèk Ilojàn te fè yon masak sou mwen. Yè swa m prèske pa dòmi. Ebyen kisa n konte fè la menm? Ou pa ka met bagay sa nan je. Ti Black, jan bagay sa ye la, jan doulè sa ye la, pa gen fè bak. Paske si m bay maladi a tout kò m nèt, m ap vin kapon. Ou pa konprann sa m di a non. A vle di m ap bay moun yo pye leve sou mwen. E jan ye la e kanpe goumen ye. Pandan m chita la tou m ta pre chèf li. E ti doktè a, fò mennen m lakay li. Paske fò nou bay mòzon misyon. Ou tande? Fò mennen m lakay ti doktè a. Everything you know is in your mind. Mesye o, bagay sa fè m panse anpil wi. Bon mwen son yon malad nan mitan bann gang sa yo, yon malfektè konsa. Antouka, m swete Bondye. Yo mache rapid non G. Bon, se pa konsa non baz. Jodi a yon jounen bra kale li ye frè. Wè depi m rankontre yon moun baz. Sa tèt li ye frè. Mete yon dezyèm mò, yon dezyèm mò, yon dezyèm mò, sa k gen, sa n fè? Jodi a se jounen nou pa ka rate jodi a menm nou a Mesye, gade yon zòn mesye, pa janm pa gen bri, kòmsi tout bri bal sa yo m tande la, Jantiyòm pa mouri. E m tande gon vye mis nan zòn nan la, k al bay Jantiyòm lavi. Jantiyòm move moun, epi sa w byen konn ki moun Jantiyòm ye, fò pa l di nèg yo bagay sa. Non, m p ap kenbe pa. Kòman nou ye bèl medam mwen yo? Nou anfòm wi, ou menm? Watè m sot la, se Milesi. Ou te bezwen? Wi, m te bezwen. Ou konnen aprè tout sakrifis ou fin fè ou vin viktim Jantiyòm, gon ti mis nan zòn nan k al ba li lavi. Sa w di m la? Jan m di w lan, yon nèg ki si mechan, ki si malveyan nan zòn nan. Jantiyòm pa mouri? Yon mis pa pè, li pa krent, l al ba li lavi. Sa nou fè? Enben, mis lan. Ou tande bagay yo? Jwenn mis sa pa fasil. Jan m ap tann sa viktwa m konnen Jantiyòm mouri. Fò nou jwenn li. Jantiyòm la, Jantiyòm la, Jantiyòm pa mouri. Ou pa konn kot mis la rete menm? Bon, m konn kote l rete, men m prèske pa ka bay lokalizasyon kote l rete a. Ah, li sove ti mis la. Li sove, li sove Jantiyòm. Li sove Jantiyòm. Ou konnen Jantiyòm. Se atò nou pran nan zòn nan. Fèk kòmanse nan pwoblèm. Kon moun ki konplis. Paske fòk se yon moun ki pou al dèyè ti mis lan pou Jantiyòm. Ou gentan wè bagay sa pa senp. E Jantiyòm lan se yon nèg ki gen sou li tou. Bagay sa pa senp. Li gen sou li, men l ap mouri. M pa kwè. M pa pran anlè, m pa pran anlè, m ap pran anba kanmenm. kanmenm. Ou fè twòp sakrifis, ou mèt deyò. Ou fè twòp sakrifis. Epi si w wè sa m p ap lache non. Antouka. M p ap fè lach. Se swa mwen l pran m tou oubyen m pran l. Wi, an de a. Se swa m mouri oubyen Jantiyòm mouri. E tande. Se nouvèl la m bay m arete. Bay, wè Jàn, m gentan pa sou fòm ankò la. M pa m pa gen. Non, n ap kreye yon fason, n ap kreye yon fason fò nou jwenn mis la. Gade yon tenten bravo mesye fè lase a. Sa k pase? Men misye. Nou kontre wi la. Nou kontre kounya a vre. Nou kontre a vre. Nou kontre. Flako bal. Flako bal. Mesye! Apa nèg yo tire sou mwen mesye m pa kase. Genlè Jantiyòm met bagay sou mwen wi. Fò m al di Jantiyòm sa. Oh tenten mesye! Men mesye! Konsa pou nèg la tire nèg la. Yo pa non tenten, ou konprann sa k fèt la Zo? M pa janm konprann non nèg. A misye pa pran nan bal. Mezanmi! Yo m sezi wi nèg. Nou manke cho wi nèg. Bal tèt la baz moun konnen ke eklate ou pral eklate tèt misye wi. Wa m tire sou misye la. Bon tenten. Sa k fè menm? Jantiyòm genlè met sou misye. Ki Jantiyòm sa? Tenten, sa k pase menm? Genlè w pa tire misye. Bon m tire sou misye men nou wè nèg la pa pran, nou pa nèg la kanpe djanm. Mesye, ebyen sa w ap fè menm? Yo, lè n ap. E misye se pou m dekole tire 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 se dede sa nèt sou latè a wi. Nou p ap ka pran misye konsa menm. Si nou pa chèche tire Jantiyòm avan, nou p ap ka pran anyen a misye non menm. Yo, nou p ap ka yo. Sa n ap fè menm frè? Yo, kounya nou pral atake nèg yo lakay yo baz. Mesye. Lakay yo nou pral atake nèg yo kounya. Ebyen sa n ap fè menm? Ann ale non papa. Ann atake nèg yo papa. Ann ale. Mesye. Oh! Oh! Jan w tire misye la moun fò m. Ti Bòb, Ti Bòb, sa k cho? Kòman nèg ye frè m? Sa w fè menm frè m? Konnen nèg poze. Ak gen. Poze m kesyon la wi mesye. Nou pa konnen nou fin pran Jantiyòm. On mis al ba li la wi. Ki Jantiyòm? Ti mis anba a, nou byen konnen. A monchè, pale, pale bon bagay la, frè m. On lanmò m fin pale bon koze, tande papa. A monchè. Kisa? Ti mis an konnen Jantiyòm bay tout zak malonèt nan zòn nan. Tande. Bagay ki pa nòmal. Tande Flako. Kòman yo rele mis sa? Ou rekonèt li? On ti mis anba a, non an chape m. Kèt mesye! Sa l ye? Mis sa rete menm. On ti mis ki rete anba a la, nan baro anba a la. Yo, sa n ap fè menm? Fò n al chache mis lan rapid. E nou pa ka al chache. Èske w konn kot mis lan rete? Èske, ok. Yo men. Ou konn kot mis lan rete? M konn kote l rete, men m pa ka al montre nou kote l rete a. E vre menm? Non, li difisil. Men sa n ap fè menm Flako? Di m non. Non, mis ap ban nou direksyon. E si m al montre nou, lavi m ap an danje. Direksyon, mèt ban nou direksyon. Direksyon an se. Anben ok, m pral montre nou. Non kòm tou e sòlda nou ye baz. Ann ale. Nan gè nan gè nèt frè. Pran sa o serye paske gè nan gè lanmò. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Gè, gè, gè rete gè. Yo, ti kanba sa nan panse m wi frè m. Fò nou rive sou nou wi. N ap rive sou li wi frè m. Pa mete gide sa kou mèt ap nou pa sa Jantiyòm nan non. Fò rive sou li. Jan w renmen koze. Ti cheri m pa la sou. Bonswa. Anfòm? Anfòm wi. Pou yon moun mwen t ap mande w, m pa konnen èske nan zòn nan w rete? La m rete wi, men sa pral depan. Ok. Yon misye di m ki rete nan zòn nan la, paske mwen gen yon zanmi m ki te nan afwontman avantyè avèk yon pe nèg, yo di m misye pran bal, men yo di m se lakay ti misye an yo te mennen l. Jis m bezwen konnen m ka al kote misye al wè l. E mwen menm ki mis lan wi, men avan yo te mennen m swanye yon moun ki te pran bal anba a la. Pandan m ale, m wè se nan yon gang kote ki gen anpil bandi, epi misye se yon malfektè l ye. M pa anvi fè sa ankò, m bay vag. Se vre? Wi. Ah, men se ti dam nan ki mis lan, e sa w ap fè, n ap tou pran manzè, n ap tou pran. N ap kill manzè. Mesye, mesye, Gad kote m ta fè mouri. Èske se jan m fè sa wi mesye? Moun k ap sèvi Bondye vre. Si li nèg pran lajan w nan men w, li pran kòb ou pou li vin sekle yon lakou pou ou, li pati, li pa janm tounen. Kounya la ou fout l yon sèl kout poud la, ou fout tchwe l, moun pral di w move moun. Men ni wi. Lòt la menm peye, peye, peye mesye lè kase ponyèt mwen, m pa ka fè anyen nan lakou a. Gade zèb m gen nan lakou. Derespektan wi. E poutèt sa jodi a la, kèlkeswa kote Ti Blak ye, fò Ti Blak vin pale avè m pou nou konn sa pou nou fè. Pase jodi a se yon jounen bwa kale li ye. Se yon jounen bwa kale li ye. E dayè, vye bagay sa k nan men m nan, li kòmanse bon. E retire sa voye atè, epi pou lyon an pran lari, pou lyon an al atake. Nan kraze mwen. Prete m prete Ti Liknè l, m pa fè l kado l. M pa gen pwoblèm Ti Liknè, m ap kòmanse rache zèb yo pou ou. E kote kote w ye a, fò m fout frape w pou m demoutre w granmoun pa fout konn bay manti. Jantiyòm! Jantiyòm, Jantiyòm! Ti mesye, gade, gade de malpwòpte mesye, gade yon sòlda, li vini mesye, men Ti Blak pran zam li lage atè, men Ti Blak pran zam li lage atè mesye, kounya la e sòlda sa yon moun gen nan lari, kounya la ou konte sou li. M sezi, m sezi. E pa w te met men sou mwen la m pa janm konn sa. Nan kraze mwen Ti Blak, gen de bagay ou pa konnen, e ou m tap tann la. Nèg yo sot kote m ale a la, e pa de bal yo pa tire sou mwen, m pa pran, m pa pran. Nèg yo atake w? Jiska mentnan la m sezi. Nèg yo atake w? Wi. Nan kraze Ti Blak, tann mwen la m pral fout dèyè malèt Ti Bòb la la. Jodi a la mwen avè w nou pral pran lari, se yon jounen bwa kale ye, ou mèt tann mwen la Ti Blak, lyon an pral mande raje. Dakò. Nan kraze Ti Blak. Ti Blak! Jodi a, kèlkeswa moun nou kwaze sou wout nou, se bwa kale ye, kèlkeswa moun nou kraze, se kadav! Ti Blak, devan! Yo konnen yo nan lari, yo tout gentan gaye kò yo kote. Se kwè yo kwè sa k te pase nan vèy la, l ap pase nan antèman wi. Ou pa wè yo konnen lyon an ak tout ti bòb la nan lari yo, yo mawon. Nan kraze mwen. Koupe jak! Pè Jantiyòm. Nan kraze ou gen sou ou vre. Kòman sa ye? Ou gen sou ou vre. Pè Jantiyòm. M pa nan bay moun lanmen. Depi se trèt ou ye, depi se trèt ou ye, m pa nan ba w lanmen. Paske ou jwe yon wòl trèt avè nou la. Depi lè m fin pran bal la, ou pa janm pase kote m ye ankò. W ap tande m Pè Jantiyòm. Se travay yo, se travay yo k fè nou pa wè. Men m pa trèt ou. Se travay yo k fè nou pa wè. Paske ou konnen m p ap trayi w. M p ap trayi w. E kòman sa ye menm Pè Jantiyòm? Tout pale w ap pale la, se van w ap pale la. Ranste w ap ranste. Paske yon moun pa ka gon baz, ou konnen byen ou nan baz mwen, epi m pa janm wè w, ou konnen m pran bal m pa janm wè w, kounye a w kite se sèl ti blak k ansanm avè m. M pase nan zòn nan, m pa wè w, m pase nan zòn nan. M pase nan zòn nan bon. Pou wè, m pase kote lakay ou anba, m wè lakou a plen anpil zèb. M pa janm wè w menm non. Ti blak, ti blak, avanse bò isi, ti blak. M pa janm wè w menm non. Ti blak, avanse bò isi, ti blak. Ti blak, avanse bò isi. Kanpe la, ti blak, kanpe la. M ap poze Ti Jak yon kesyon. Epi daprè sa li reponn mwen, n a fout vide l atè kadav. Jodi a nou pa konn kaba kaka.